janm montre atè. Non, ou pa janm pote pye m pa atè. Non cheri, pa fatige w. Ou konnen malgre nou pa gen sans, se vre. Men, ou konnen. Nou ka pale. Jou sa yo, m la. Jou dimanch lan, m la. Samdi a tou. Se konnen depi w gen ti jou a, se lè a pou w ap vire tounen. A kiyès w ap pale konsa la? Ou nan cheri, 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 cheri. A kiyès w ap pale konsa la? Ay lè m pa la, e konsa bagay yo ye la nan kay la. Depi m pa la, epi tout bagay fèt, moun ap pale nan telefòn, m pa ka konnen tout bagay sa yo. E konsa bagay sa yo ye la kounye a. E depi m pa la, m al travay, epi lè m vini, lè m vini, epi tout bagay, tout bagay, tout bagay fèt. Sa wi. E jodi a tout, e jodi a la pou tout moun wè verite la. Bon, a kiyès w ap pale la? Cheri, ti kòkòt, ti sesi, ti sela. Kiyès w ap pale? A kiyès w ap pale konsa? M pa ka konprann non. Ou konnen w fè m etone. Men sa w pa ka konprann nan? Ou annik vini tou swe, tou bouke, ou pa menm salye m menm. M pa bay okenn bonjou, m pa bay okenn bonjou, m pa bay okenn bonjou m ap di, ni bonswa m ap di. Sa k enterese m nan e li menm mwen di. Ou pa konprann? E sa k enterese m nan cheri, cheri, ti bagay, bagay, rale, bagay. Sa vle di la? M pa konprann ou tou non. Kiyès m ap pale? Enben, bon, ou vle konn ak kiyès m ap pale? Ban m fè w tande. Di w, w ap fè m tande yon mesaj oubyen w ap fè m tande? Non, bon, men pandan se tan m ap pale avè w la, men l gen yon mesaj pou mwen. Li gen yon mesaj pou ou. Ou vin tande? Vin tande. Tande? Ou tande? Frè m k ap pale avè m. Se kòmsi ou fè tankou ke se avèk li menm ou t ap pale. Kèt, bon, ou tande sa l di w la, pa fache non. Bat mwen apèl la. Sa k di m se verite. Ou gen pa tande sa l di a, pa bezwen fè jalouzi. M tande ou gen dwa fè yon mesaj pase kòmsi se li menm. Men e pa li menm vre. Ou pa pran nan tèt. Non. Jalouzi la genlè twòp. L ap mennen w. Non, okipe w la. Ou gen wont de sa w fè a, ki fè w vin pale la. Ebyen w wont wont, pito w al chache dezabiye w. Sak pase menm? Silteplè, pase depi maten m nan lari la menn, m te sòti, epi pou m retounen lakay mwen la, m pa ka retounen. M vire tout vire tounen la, lè mwen menm m ap chache direksyon kay la, m pa ka konnen. M kòmsi m wè m tèt anba la menn. M pa konn si pou m moute, si pou m desann. Men w konnen èske w te kapab ede mwen, ou konprann, m te kapab rive lakay mwen. M pa gen okenn fason m ka ede w. Mwen menm se pa bò sit la m rete, m apèn vin bò sit la. M pa konn okenn kote bò sit. Se sa! M pa wè kòman m ka ede w. Mwen menm konnen m delivre wi. M pa janm kwaze avèk yon Ayisyen m di pandansetan depi m jwenn yon Ayisyen la ap kapab ede m la avèk la. M pa konn ki wout ou fè la non. M pa konn okenn kote bò sit la. Ou pa konn zòn, pa ki zòn, m pa gen adrès. Ou pa sonje adrès kay la? Monchè, m pa gen adrès la. Ou sot deyò la, ou pati lontan? Depi maten wi. Depi bò zòn 7, 8 è yo m sòti wi. Pou m retounen la aprè la, m pa ka retounen non menn. Gen kèk kote m ap travèse epi machin prèske frape m menn pase. Non monchè, ou konnen lè se djeskòm yo fè l vini, w ap wè tankou kote gen tras blanch sa yo. W ap janbe sou tras blanch la. An, tras blanch sa a mwen la? Wi, tras blanch sa e pou moun pase a pye. Depi w janbe la, machin ka menm kraze w. Ti gason m pa konnen mwen menm e machin yo m ap voye menm m ap di kanpe pou mwen. Non, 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 e pa konsa. W ap veye limyè wouj, tankou lè w wè limyè a wouj. Wi, limyè wouj, m konnen limyè wouj. Limyè vè pou janbe, w ap janbe sou tras blanch. Pa janbe nan bò, janbe sou tras blanch. Ah, ok. Antouka, baz, mèsi anpil wi menn. Pridan wi. Kòman w rele menm menm menm? Non m se Gadi. Gadi? Ah, plezi, plezi. Non pa m se Ti Ben. Ah, ok, yo, jis pou pa fè aksidan menm. Machin yo frajil nan lari a menm. Antoulèka, pa gen pwoblèm. Plezi pou m rankontre w. Enben, m kontan wè w. Sa pa rive nou wè bò isi a, poutèt pafwa m toujou vin la. M gen yon seri de zanmi la, nou konn vin nan kanp lan la, nou vin jwe. Nenpòt lè nou ka rankontre ankò non. Ah, men ok. Pa gen pwoblèm. M ap gade pou m wè, m pa konnen la non, paske sinon la. Ou kontinye, m panse w ap jwenn yon lòt yon Ayisyen k ka ede w. Bon, m ap gade pou m wè baz. Ebyen ok. Ebyen ok patnè. Gade yon traka, apa m pran mouche a. Lè li vini li pa menm salye m menm. Kounya l ap vin fè jalouzi. Ala traka. Bon ou pa wè konsa, e si w te wè m menm? Ou genlè t ap gen pou maladi tonbe t ap pou ou. Mwen vin chita la, w pa gen wont. Mwen vin la. M pa chita kote w non. Ou mwen vin la, w pa gen wont. M pa nan chita kote w, m pa nan chita kote w. Lè w fè m fache tout lajounen, m al chita kote. Kote Ti Bèt? Oh, mezanmi, n ap pale tout pawòl la la, sa enpòtan. Depi, sa fè lontan la, m leve la, m te wè nou fin fè dejene la, fin manje la, li di m l ap vini. Se ka nan 9 è, paske m pa t leve bonè. Li fin manje la, li di m l ap vini. Lè m vin kote m fè, mwen m panse do devan an li ye avèk, l ap gad lari, m pa konnen. Ou pa rele l? Li pa janm vini, men kilè li la? Pa janm ko wè l. 5 è di a. Pa janm ko wè l. M rele l nan telefòn, li pa dekwoche telefòn li, m pa konnen si se chaj oubyen li pa gen nèt. M pral eseye rele l m wè si. Li pa rele w tou? Non, li pa rele m, m pa konnen si, li pa di m si l ap sòti. Non plis tou li pa di w si l ap sòti? Li te, m di w, li di m l ap vini, l ap rive devan mwen, se sa. Men m ap wè si m ap jwenn li, m pa konnen. Men devan pa ta ka fè tout tan sa. Depi a kilè l sòti? Oh, m di w bon, depi 9 è fin manje la l sòti. M te gen kèk ti afè m al aranje. M pa janm manje pare. Telefòn nan pa sone non. Enben sa m di w m sone tou m pa jwenn li. Telefòn nan pa sone non. Ya li bay li genyen. Kòm misye poko konn vil la, ya misye a li pati epi lè pou misye retounen li pa ka retounen sitou misye pa konn adrès la. Pito e sa k ka rive l pa ka tounen omwen. L ap chache yon kote l abite li menm l ap chache nan lari a olye ke travèse l pa ka travèse lari an byen. Paske peyi blan e pa tout kote Ayisyen gen limyè pou travèse gen yo pa travèse. M ta gade apremidi a la m pa wè li, m ap oblije fè deklarasyon an epi m bay foto li epi kote yo kapab jwenn li epi yo a fè m konnen. Vin isi lontan konn gade kay kèk zanmi m. Yo pran labitid fò, m pa konnen. M pa ka di w anyen de fò. Monchè, m poko ka santi m alèz la non. Si misye poko antre la, m poko ka santi m alèz non. Non men, m pral benyen. Pran ti manje. Men, m poko wè l pou m al benyen. Bon, si m pa wè l antre la, e sòti m ap oblije sòti pran lari a pou m al chèche kote li. Lè m vini m al benyen. Sa genlè bèl. Epi konsa bèl la depi w pèdi tout vi sanble. Tout vire w vire w tonbe nan yon sèl li. Men kòman l fè sòti ou pa konnen? Mwen pa konnen, m pa konnen. Mwen di w ke li te di m l ap vini. Kiyès sa moun ap konnen? Ou pitit, apa w pa janm tounen? Wi, frè. Ak la menm, bon, poèt la. Kote w t ale la menm? Kote w t ale la? Ou pitit, men fwa la manke dechire m la wi. Men sa k pase w la menm? Ou kite w la, epi w leve w sòti. E pa fòt mwen frè. E pa fòt mwen non. Ou kite w la, ou kite w la ansanm avèk madanm nan la, ou leve w sòti, pa gen moun ki konn kote w ale, kote w fè, ou sòti depi a 6 è di maten, men kounye a l prèske 6 è dan laprèmidi. Prèske gen 12 èdtan deyò, epi kounye a w Frè pa m nan, ou gen rezon. E pa fòt mwen. M pral esplike w, w ap sezi. Bagay pou m pa ta di nou, men m oblije di nou. Sè m, lè w wè m sòti m di w m ap rive lòt bò a nan sant vil la. M fè yon ti vire pou m retounen la, m te ka retounen. An! Men koze a, m pa di w. Depi Pèdi l pèdi. M pèdi wi. E bon sans mwen wi. Men ou poko konn vil la, m te pale w. Non, men ou konnen m pa t sòti lwen, se m vire, ou sonje kote w te pase avèk mwen lè n t ap mache lòt bò a. Ou konnen, tout jounen m chita nan yon kay, m santi m vrèman santi m dekouraje, m gen kò m fè m mal, m di bon m al fè yon ti vire pou kò m. Lè m vire, m travèse yon pakèt gwo wout, gwo pon. Lè m gade, m wè m pa ka travèse nan wout la. M pa konn si m anwo, m pa konn si m anba. M kouri moute, m kouri desann. Men a lè m rive yon ti kote, m fè yon ti chita epi m fè yon bon reflechi. M mache anpil, wi. Epi m ap kòmanse pran kat mwen. Kounye a la, pandan m travèse lari a, kounye a m kwaze ansanm avèk yon moun. Kounye a lè l ap mande l èske l ka pran yon minit paske telefòn mwen dichaj, pou m te kapab rele sè m. M te kapab di l pou l te kapab vin rankontre m pou m vin la, paske m pa t ap ka vini. Kounye a la, bon, moun nan tou se yon adrès l ap chèche. Li pa konnen kote l prale a. Kounye a la, Dayè bon sans mwen ki fè m vin la. Epi kou m travèse ri a, gran ri a konsa kounye a la m travèse, m sonje mwen te wè yon ansèy devan an. Kounye a lè m gade m wè se prèske devan an m ye epi m antre m rive la m di Bondye mèsi. E sa k fè m fè tout tan sa a vrèman fatige. E pa fòt mwen. Bon mwen m te gen espwa e bon m pa konn sa. Aprè jodi an frè, M pa pran chans ankò soti nan lari, ou pa konn lari, ou pa konn ri oken ri nan peyi a, ou fenk vini, pa eseye fè sa ankò. Tande frè m pa responsab Bondye fè pou mwen Bondye mèsi Bondye papa. Mwen pou nou mèt vin sale m wi. Pou m vin sale w. Wi se pou m vin sale m kounye a wi. Ou ta ri m anpil wi. Non ou fè m pale an premye, ou vle nou ap pale nan telefòn, m pa konn ak kiyès w ap pale. Ou wè m menm se yon gason ki rezone. Menm kote w la tande se frè m ki rele m nan ou ta dwe mache sou mwen pou eskize m. E ou menm pou eskize m wi. M gon bon ti nouvèl pou ou m ba w. Kòb ou ta ban m. Ah bon, e pou de pa pou m ap ba w. Ah men lonje, fè m wè l. Vini, vini. Fè m wè l. Fè m wè l. Vini, ah bon, vini. Fè m wè l. Monchè. Ban m lajan. Hein? Ban m lajan la. Mwen chaje, men ok. Men m leve m al chofe manje a pou ou. Ah, ou dòmi m leve m al benyen. Leve, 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 al benyen, al benyen. Leve, leve, al benyen, m pral chofe manje a pou ou. Ale, m pral chofe manje a, wi. Pa fè sa. Ay, Jezi wa. Bagay. Se ta di ke moun yo mizè m pase nan bagay sa. M pa ka di yo bagay sa non. Kounye a kòman w ap fè m la? Gadon lavi mesye. M pa wè kote m pèdi la a mesye. Ti soti m fè la m pèdi, m fè tout jounen an deyò wi. Bagay sa m ta resi di madanm mwen l ap tèlman ri. M rele l la. Èske m te ka jwenn li? M pa tande sa la. M santi m pa kapab ankò wi. Pase m gen tout tan sa nan peyi a m pa janm ka travay. Madanm mwen ap mete m sans sou vire tounen, l ap rele m mande m kòb, li pa ka sesi, li pa ka se lòt bò, ò mwen menm m pa konn kòman pou m fè m jwenn travay. M pale avèk Bolivar, li di m l ap chache travay mwen jiska mentnan, men je l men pa m. Chak jou m leve se bwè m manje m bwè men m pa janm santi m alèz non. Se kan m ta jwenn yon travay pou m ta santi m byen, paske m gen responsablite fòk mwen kapab degaje m pou m jwenn yon travay. Depi m ap rele madanm nan m pè l, paske depi m rele l la m santi m gen pwoblèm fò m te ka di l. Telefòn nan pa sone non. Bon depi maten sa m sòti li pa wè m konekte menm yon mesaj li pa kite pou mwen kòmsi li vle fè m santi ke m pa enpòtan pou li. Rele l ou chak ou rele l ou pa janm ka jwenn li. Ou ekri l sou telefòn ou wè depi kilè sa depi yè m ekri l. Li li mesaj la li pa fè m repons. Se bagay m rayi wi lè l fè.